bagay, wè sa fèk kòmanse rekòde la, yon sèl bagay w ap fè. Faites attention, lè w fin fè live la avè m, pa delete li. Non, m pa delete, m ap share li, m ap share li, m pap delete li. Share li pou m ka pran l. Ok. Si w t ap chwazi 2 atis nan Florida. Se yon kesyon difisil wi papa. Nèg ka, nèg ka unfollow aprè kesyon sa wi. Tèt chaje mesye. Si w t ap chwazi 2 atis nan Florida, ou santi ki ka reprezante Florida valableman. Ki 2 atis li ap ye san patipri? Gade Isabelle mwen mesye, m ap di, m ap di, w ap poze m kesyon sa, wè m renmen ri men, se lè m renmen ri. Bon m di w, si m t ap pran 2 atis, tande. Bon, lage bagay la san filtè, tankou Franco Love konn di zewo tolerans. M pa pral pran nan sans pou moun yo di ke Kèt, m pa ka pran 2 atis non menn. M pa ka pran 2 menn. Li pap janm ka 2. Pran 2 atis ou santi, ok, pou ou menm, ok, pou sajès, ou santi 2 nèg sa yo ka reprezante Florida valableman. 2 atis ou pran. Li gen dwa zanmi w, li gen dwa pa zanmi w, ou bay 2 atis ou konnen ka, e pa nan state ki ap viv nan Florida menm. Non m pa ka pran 2. M pap janm ka pran 2. Si m ta pran 2 m santi m trayi nèg nan state yo paske lè m devan yo non non lè m devan yo paske non non m pa ka bay 10 ou pa ka bay 10 tou non. Non tande m pap bay 10 men lè m devan nèg yo gen de bagay m konn ap di ki motive nèg la. Ok. M pa ka vin la a nan e sa fè anpil nèg fò gen kontwòl paske gen nèg ki egare la ou konprann paske yo gentan gen 2 ou 300 moun k ap gade oswa devan Benson pou yo di tout bagay non. Se pa konsa l ye. Fò gen kontwòl sa w ap di devan nèg lan fò w ka di l dèyè do l. Ou konprann? Se yon bagay, se konsa l dwe ye. M pa ka pran 2. Sa vle di, ou pa ka chwazi 2 atis. M pa ka pran 2 monchè. Si m ta pran 2, m ta santi m koupab menn. Paske chak nèg sa yo menn, yo gon stil lakay yo men ki diferan. Ban m di w, men sa k pase nan nèg yo. Nèg yo, yo confuse sa yo gen lakay yo an. Ok. Ok, avèk yo sa yo gen lakay yo avèk, mwen m gen dwa ap gade yon atis, m wè l sou yon lòt fòm. Li menm li gen dwa wè tèt li sou yon lòt fòm. Ann gade pou n wè. Ann pran Pidje the Boss. Ok. Yo, misye gon talan raje menn. Ok. Ok. Pou nèg la ap rap, misye gen lyrics. Ou konprann sa m di w la? E pou nèg la ap fè emisyon, ou wè nèg la gon talan. E si w bezwen fè yon, si w bezwen fè yon commercial la, tankou sa gen talan kache. E misye ki fè l mwen ak vwa l. Eske si m ap chwazi m pa ka pa chwazi Pidje the Boss? Bon, sa e youn toujou, ou retounen. Non, non, m ap ba w plizyè. M ap ba w plizyè, m pa ka pran 2, m pa ka pran 2. M ap ba w, e m ta dwe ba w toujou wi. Men m oblije ba w. M ap pran Max Flow. Ok. Si m ap pran Max Flow, tankou jan w wè yon nèg an Ayiti ka spit. Menm jan avèk Pidje the Boss a Max Flow. Max Flow ka jwe yon gwo wòl nan state la. Ou save, non, m pa pale de state, m pale de Florida. Èske w panse nèg sa yo ka reprezante Florida valableman? Oh, ok, ok. Yes! Max Flow. An nou ale ankò. An nou ale ankò. Ann pran Black PJ. Ok. Nan stil pa l la. Nan Florida. Ou santi misye ka reprezante Florida valableman? Yeah! Ann pran Biggie Style nan stil li an. Ki moun ki ka touche nèg sa yo? Ok. Sa vle di chak nèg sa yo, chak grenn rapè sa yo, pou sajès yo reprezante yon bagay. Kounye a, lè m parèt mwen pran Big Fa. Yo, m pran aka Patat la. M pral pran Big Fa. M pral parèt m pran 2 grenn nèg pou m kite Big Fa, 3 grenn nèg, 4 grenn nèg pou m kite Big Fa. M pa ka kite Big Fa, monchè. Ok. Èske w konprann? E gen lòt nèg toujou. Gen lòt nèg toujou. Sa vle di m pa ka pran 2. Si m pran 2, se kòmsi menm jan m konn ap di nèg la, yo, lè m devan w, yo, ou konnen w gon bagay lakay ou, Big Max Flow pa gen, ou konnen nan stil sa, Biggie Style pa genyen l, ou konnen jan Black PJ ap chay ansanm ak Biggie Style, duo sa mache, e ou konnen e Top Sen ansanm avèk, e pa Top Sen non m ap di, Max Flow ansanm avèk PJ Da Boss ansanm ak Big Fa, e trio sa mache. Ok. Èske w konprann? M pa kapab pa m ap di, yo, m ap pa m pran 2 grenn nèg, m p ap janm kapab. M p ap kapab. Ok. Gon lòt kesyon. Kisa w panse de rap state la? Kijan w wè l? Monchè, rap state la, lè m te fèk parèt ladan l, m te wè se yon bèl mouvman l ye. Ok. Paske vizyon nèg yo, se pa t pou te kanpe a fas a rapè an Ayiti. Ok. Se kòmsi nèg yo reprezante state la, yo di ke nèg sa yo ap viv nan se rapè state la yo ye, malgre difikilte. Fwa bay blan lè. Ok. Si w pa peye kay la, ou pa peye l. Si w pa peye mach, non, si w pa peye, sorry, si w pa peye kay, si w pa peye gaz, si w pa peye kouran. Ok, si w pa peye kay la, ou p ap dòmi ladan l. Si ou pa peye machin nan, y ap pran nan men w. Y ap pran nan men w. Yo, ou gen madanm, ou gen pitit anndan l. Y ap ba w pwoblèm. Y ap di w mwen menm, m pa nan bagay rap sa non mwen menm. E lè w rapè, yo, bagay sa dwòl menn. M pa nan bagay rap sa non mesye. Al bay blan lè, al ban blan lè. Tande, nèg sa al fè sakrifis. Tout sakrifis sa l fè a, l al nan studio. Dòmi an konn nan zye l. L al nan studio l, l al rekòde. Mizik lan li konn fè l, li konn fè bèl video, li pa menm rive la. Li toujou ap fight. Se yon mouvman nèg yo kanpe pou yo di ke yo menm yo pa viv Ayiti. Yo ka fè rap la la a. Pran. Lè nèg la vin sot Ayiti, pòt la ouvri pou tout nèg yo. Paske nèg sa yo la, yo gen koulwa tout sa k ap fèt nan Florida la. Tankou Miami se Big Fag ban mwen. Lelo Haiti. Mwen Lelo Haiti la, Lelo BFL, se yon chouchou m ye nan Lelo Haiti. Ou wè sa m di w lan? Fò w vin la, fò w jwenn a Big Fag pou l ba w anba a. Ou konprann sa m di w lan? Lè w rive la, la fò w jwenn ansanm avèk Biggie Style, fò w jwenn ansanm avèk PJ The Boss. Se yon mouvman li anbrase tout jèn k ap fè rap, pa yon kesyon de rap state against rap kreyòl. Non, se yon sèl bagay li. Men just se state la, yo ajoute ladan l pou fè ti diferans lan, se mesye k ap viv andeyò de Ayiti k ap fè rap. Ok, gen yon bagay ou te di talè a ki atire atansyon m, ou di kounya se yon part time job ou genyen. Sa vle di, Sajès Nèt Ale a jere lòt pati a. Sa vle di, ekonomikman, Sajès Nèt Ale a anfòm. Nou anfòm. Nou fè ti rezèv nou. Ok. Paske m gen anpil tan nan peyi a. M gen anpil tan nan peyi a. Se sa m di w la, depi 2011 m nan peyi a. N al lekòl, nou fonksyone, nou travay. Ou konprann, nou gen paran nou, nou fè tout sa n kapab. Manman m konn antre. E malerezman papa m te gentan mouri, papa m te malad. Ok. E sè m yo tou, m toujou ap fè se de bagay pou yo tou, yo toujou kominike avè m, madanm mwen, nou fè rezèv. Nou ok. Men, kounye a nou vin striktire bagay la plis. Nou vin pran l as a business. Lontan nou te konn, bon, paske lè w ap fè depans, m p ap fè djòlè. Se pa djòlè m ap fè. Monchè, si m ta kontwole bagay m konnen, m ta achte met la. Paske si m t ap achte bagay yo konsa. On sèl kou, ou pa t ap gen kòb. M pa t ap gen kòb. M gen ekipman. On sèl bagay kounye a la, m bezwen Slim Studio. Ok. Slim Studio a, se kòmsi m pral pran 2 jèn ki konn filme, m pral lwe lokal mwen nòmalman, tou sa yo, epi lè gen pwogram, paske m pral fè l nan tout sans, m p ap sèlman fè l nan rap. Ok. M p ap fè l nan ni konpa, kèlkeswa tandans li ye a, nèg yo gen dwa deplase. Ou pral elaji platfòm nan. Elaji platfòm nan, nèg yo deplase y al filme. Ou konprann? E m pral kanpe konsa nèt an biznis. On nèg ou bezwen ou gen sponsor, ou bezwen sponsorize show a, ou rele m ou pale ansanm avè m, m ap frape. Men sponsorize show m nan, pa vin pase m lòd. Ok. M pa nan lòd a nèg. Kounye a m gon platfòm, m ap striktire la, paske m depanse lajan ladan l. Kounye a la m ap eseye m wè si m ka vann sajès la sou yon lòt fòm. Enpòtan. Paske m aprann de ou, jan m di w lan, M aprann de lòt moun ki di m sajès men sa pou fè, men sa pou fè. Yes ou renmen rap kreyòl, ou ap avanse rap kreyòl, men nèg rap kreyòl yo pa sousye de ou. Ok. Konprann? Nèg rap kreyòl yo pa sousye de ou. Kounye a la m di m p ap goumen pou glwa, respè. M fè l paske m gen lanmou pou li. Men, si kounye a m gen part time job, m te fè rezèv. Pou m ta achte sa, pou m achte ekipman m. Kounye a sajès nèt ale a, nèg m pa vle pou nèg rantre nan manman m ankò. M pa vle nèg di m sousou ankò. M pa vle nèg di m vye mo ankò. Kounye a m di ok, ou vle m pou m ede w? M pran 3 jou nan semèn nan. M fonksyone. M fonksyone. Paske peyi a fò peye taks. Rès jou yo pou rap kreyòl. Enpòtan. Èske w wè sa m di w la? Kounye a nèg la depi l rele m, li dwe konnen fò l mache kòrèk. E pa tout nèg non. M pa di l pou tout nèg. Nèg ki ka peye yo. Depi w ka peye, mache kòrèk. Men ti jèn nan, m ap toujou ba l love, paske gen de nèg ki sou paj mwen an, e 100 pou 100 love yo ye, e pa peye yo peye m. Men gen de nèg, depi w konnen w kapab avanse a sa k ap fèt la menn, an nou avanse menn. Paske m pa vin pou jwèt ankò menn. Paske m grandi, m wè tout bagay k ap fèt nan game nan. Enpòtan. Premye atis m pral ba w la, mizik m ta boule talè a. Kòman w konprann mizik sa? Mizik Fadji a. Oh monchè, misye bon menn. Misye bon. Kounye a la, se yon bagay ki sò de w ap woule mwen m ap poste. Enpòtan. Donk tande, tande, di nèg yo, Fadji fèk jwenn yon bous nan men sajès la. Yeah, yeah. Gras a Robinson. Gras a Robinson. Paske, kot Fadji ap viv? Misye ap viv Ayiti men misye abite Laplèn. Ah non, misye merite love la. Misye Ayiti. Si te isit li te ye m tap di w konsa frè m fò l pase a la kès. Ok, gon bagay moun yo bezwen konnen Sajès. Èske Sajès pa janm gen ide nan tèt li pou l fè yon festival? Oubyen pou l ta mete yon lebèl sou pye? Èske Sajès pa janm bagay sa pa janm pase nan tèt li pou l te ka ede plis moun? Monchè, Monchè banm di w bagay, m te gen ide fè yon mizik, e sa menm de eksperyans li ye, m te gen ide fè yon track. Ok. Ou menm, ou menm poukont ou oubyen ou tap met anpil moun ladan, tankou DJ Khaled? M tap met tout moun ladan. Men m pa gen pwoblèm videyo. M di w nèg sa. Wè videyo, m pa gen pwoblèm videyo. M pa gen pwoblèm studio paske m gen Best Definition Studio k kanpe avè m. M pa gen pwoblèm videyo. M gen Jetty ki fèt achte yon red camera la, m gen LP, m pa gen pwoblèm videyo. Se pou videyo lwil m ka ba nenpòt nenpòt videyo. Men lè m vin a, m gen beat la, m desann Ayiti. Lè m desann Ayiti, epi m pa t konn game nan si te gen tout bagay sa yo nan game nan non zanmi m. M panse. E non gwo lekòl ou ye la wi. Yo! M sezi bagay sa. M rive Ayiti, m di m ap fè yon track. M pale a Marina 107, m ap big up Marina 107. M di Marina 107 w ap ede m. Marina di l ban m atis yo. Gen atis ki ta asepte. Ou konnen gen nèg ki di m yo p ap featuring. A tèl nèg. Yo p ap sou menm track a tèl nèg. Ba, ou fè, welcome to Haiti. Yo, nèg la di yo, m p ap sou menm track a tèl nèg. M di Sajès wi man, ki envite w nan track la wi. Mwen menm wi, desann Ayiti. Epi tou gen moun t ap fè track la. M pa t ap fè track la kòmsi m ap fè l menm jan a tout nèg, kòmsi nèg la p ap touche anyen non. M t ap pran mizik lan, m mete l yon kote, tout kòb sa yo, tout kòb videyo sa yo. Epi ou share kòb la ak chak nèg ki ladan? M pa t ap bezwen kòb la. M t ap share li kòb la. Tout kòb la e pou nèg yo. Epi m t ap desann Ayiti, m t ap fè yon festival pou nèg yo ankò. Tout moun ki patisipe a. Pou nèg yo. M pa t ap, men nèg yo vin di m sa, m repliye menn. M repliye. M di, e konsa game nan ye la? Nèg pa featuring a nèg. Bon, ok, m di bon, m bay vag. Men pou festival la, se pa fè m pa ta fè l non. M pa pral fè festival menm jan avèk tout nèg. Menm si m ta fè yon bagay, m ta fè. Fò ta gen bidjè pou bagay la fèt. Bon, ok, bon m ba w yon ide pou si yon nèg ta vòlè festival mwen jan m ta pral fè l la. Mwen menm m ta pral festival, avan festival la, ok, avan oswa aprè festival la, fò m ta gen 2 DJ. Yon DJ konpa, yon DJ rap. Ok? Yon DJ konpa, yon DJ rap. DJ konpa a li menm, m t ap bezwen l avan oswa aprè festival la. Ok. DJ rap la m t ap bezwen l nan moman festival la. Pou ki rezon? Paske lè nèg la vin nan festival, oswa fanatik vin nan festival, fò l ka manje. Ok. M pa t ap fè se menm jan a tout nèg. Nèg la annik vin la, nèg la pase. Fanatik la pran ti depi nan antre a, l ka pran manje l manje, l ka bwè, l ka sesi, l ka sela. Tout moun ap enjoy, yo bay blag. Ou retire ide vyolans nan kay moun nan. Moun nan santi li vin nan yon fèt, yon bagay familyal k ap fèt. Ou konprann? Kounye a moun nan gen dwa rive tou, lè l fin manje swa avan ou aprè, epi l al enjoy nan festival la. Paske vant li gentan plen, li manje, l bwè, li wè atis li, li enjoy, li bat bravo. Sa gentan bese tansyon fanatik yo. Ok? Men pou m ta fè festival, m pa ta fè festival avèk yon sèl kan tou. Kòmsi la pou m ap fè festival la avèk yon sèl kan, m di se blood sèlman pou ladann, pou mafya pa ladann, pou mouchwa ble pa ladann. Fò tout nèg ta patisipe. Men, lè w al gade pou wè gen nèg ki p ap janm moute sou stage la, seri de nèg. Gen nèg ki pral mande m kòb. Ou panse bagay sa egziste toujou? Oh, li ka egziste. Gen nèg ki pral mande m kòb pou l la, si entèl ap la. Fò w ban m kòb, fò w envesti. Èske w wè sa m di w lan? Epi, m vin panse ke al fè l, al envite nèg sa la, di nèg sa vini. Depi nèg la fin rap, ou konn lè nèg la annik fin rap la, li tou ale. Epi l al a fanatik li. Li tou al a fanatik la. Nèg la kòmsi depi li fin pèfòme, li pa ta renmen advèsè a pèfòme devan l. Ok. Ki rezon? E rap li ye menn. Poukisa tout bagay sa antre nan mouvman? Pou kòman se nan televizyon pou m wè w, nan YouTube pou m wè w, epi n ap di se rap kreyòl. M dakò konpetisyon se konsa l ye, men si m fin jwe, epi w ale, Si w te vini a 30 moun, ou a 3 la fanatik ou yo. Epi lòt la pral jwe tou, li vini a 40 moun la, la fanatik li an. Lòt la vini, wi, oswa pandan sa ap pèfòme, tout nèg la chita nan VIP a mete do nan mi, epi yo pa vin sipòte nèg la k ap jwe a tout devan vid. M p ap fè l konsa. Mwen menm sa fè afè m, kòmsi m envite Robenson a madanm li, vin enjoy, vin manje, vin bwè. Mete 30 tab, tout VIP. Atis la vini la, m konnen Robenson, l ap vini, m t ap fè eksprè met Robenson sou tab bon nèg m konnen li gen pwoblèm avè l menm. Non men m pa wè Manek, a tande, Non, pa egzanp, pa egzanp m ap pran. M konnen ou lan bif a entèl, M met Robenson kote a, m sou menm tab la, m mete boutèy devan chak nèg a non yo, nèg la vini, li manje, li bwè, gen konpa k ap jwe, gen rap k ap jwe, si nèg la vini li gen de twa mo l ap di, si gen de twa mizik l ap jwe, nèg la abiye nòmal, jan l vle abiye. Ou konprann? M pa pral di nèg la gon dress code, se konsa pou nèg la abiye. Yon bagay love, respè, e konsa m ta dwe fè l. Men mwen menm, pou jan m wè game nan ye la zanmi m, m pa pral fè show rap kreyòl pou nonm al sal ladann, pou nèg se la l te pran e lan cho sajès la l te pran festival sajès la l te pran katouch, se nan festival sajès la tèt li te kase, nèg la vini avèk yon bèl tenis ki vann 2000 dola, l ap antre avèk yon bèl ti mennaj li, epi nèg la l ap antre l ap soti avèk men l konsa. M poko pare, yo, m poko pare pou jan de bagay sa yo. Honestly, m pa kwè gen bagay sa ankò, paske kounya la it's all about money now. Se money nèg yo t ap chay, men sèl sa ou te ka pa ka fè, paske ou konnen dèfwa tout moun pa gen menm tanperaman, gen nèg ki pa ta vle chita sou menm tab a tèl nèg. Paske poukisa? Paske gen de istwa nèg la gen ou pa t konnen yo, paske ou te gentan vin bò isi a. Gen de istwa nèg te gen, gen de jan nèg te konn bagay, gen de nèg a pa dakò chita. Mwen pa vini, non, non, non. Paske pa bliye, mwen menm m pa t ap, m di w, m pa t ap fè festival jan nèg yo fè l. M t ap fè yon festival avèk respè, tèt ansanm, sajès k ap fè l. Se pa entèl entèl k ap fè l. Anvan ou vin nan festival la, m di w men kòman l ye. Sa ka rive, ou lan bif a yon nèg ou chita sou menm tab a nèg la wi. Ok. Ok, nou ka chita sou menm tab a nèg la, pa yon pwoblèm men pa gen nèg k ap konprann li, pa gen nèg ki ka vle l, pa gen nèg k ap konprann jan m vle. Paske m pa vle pou m ap fè show rap kreyòl, an menm tan m ap jwe. Si madanm nèg la anndan an menn, madanm nèg la k ap tande rap la tout tan rap, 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 pran madanm nèg la, nèg la ka al pran madanm la al danse, al danse tou. L ap enjoy li. Ou wè sa m di w lan? Se konsa l ta dwe fèt. Men jan m ta vle fè l lan, m pa kwè l ap janm ka reyalize, frè m. Sa vle di, ou pa t ap fè yon festival 100% hip hop? M pa blije 100% hip hop, tann dat l ap 100% hip hop, nèg ap e kout pwen, kout pye, kout pye, kout pye, goumen, sa nèg ap kouri, nèg ap di m ap tann ou deyò a la. Yo, depi gen fanm on kote, depi nèg la konnen madanm li la, li konnen madanm li la. M p ap di mennaj non, men envite l, li marye madanm li la, madan entèl la, gen de bagay nèg la p ap janm fè. Paske l konnen madanm li la, depi gen fi la, tout tansyon nèg t ap bese. Ok. Bon, m pa nan bagay rap kreyòl, m pa rive nan rap kreyòl kounye a goumen, m pa ka nan goumen, granmoun mwen ye ki goumen m pral nan goumen ap kouri. M vin a madanm mwen yon kote, madanm m ap di cheri kote w ye la, m sou bò sa, m jwenn mwen nan telefòn, genlè w nan twalèt la, no, m pa ladann ankò menn. Se pou sa, m p ap fè festival. Ou p ap fè l. Ok. Non, non. Dizon, Nou pale yon pakèt bagay, gen de bagay fanatik yo pa pa konnen. Eske Sajès gon nimewo si yon moun bezwen fè biznis avèl poul kontaktel dirèkteman oubyen se sou paj la pou yon nèg al inbox Sajès poul al di Sajès m bezwen tèl bagay oubyen Sajès gon sekrete paske gen dwa gon pakèt moun ki vle fè biznis avèw yo pa vle di yon mo èske Sajès gon nimewo ki la ki dispoze disponib si yon moun bezwen fè biznis e pa nimewo pou rele Sajès mande kòmanl ye. Tout moun kap rele nan nimewo sa se biznis lap vin fè a Sajès. Oubyen lap pot yon sponsor, oubyen lap fè Sajès fè yon pwomosyon pou yon pwodwi, oubyen pou yon atis. Lò di sponsor a papa. Se sèl nèg m pa gen pwoblèm a sponsor. Sponsor k pral vini an, genlè mwen k pral kòmande sponsor. Paske gen de sponsor k vini papa, menm gen de atis ki gen dwa mande w pou w pa poste. Se sa k fè m pa ka, m pa ka deal a nenpòt moun. Ok. Paske menm sponsor a ka gon pwoblèm avèk atis lan. Se sa m aprann tou nan bagay rap kreyòl la. Sponsor a ka annik vin la l di, ou konn sa k pase Sajès, m ap sponsorize w men a kondisyon w p ap poste Robenson. Ah, bon, si w nan lojik, mwen menm sponsor a ka di m sa pou m fè nan biznis pa m nan. Ya, si se pou sa m pa bezwen sponsor, paske m pa vle moun vin chèf mwen, mwen m pa yon chèf. Se sèl nèg nan game nan, m pa pale de ou non, nan tan pa m nan la m pa yon chèf. Wi. Poste moun mwen vle. Sponsor t ap ri m. An ki jan sponsor di m pa poste stèl moun nan? T ap ri m monchè. Yeah, m pa nan bagay sa. Ou bezwen fè sa, fè chanèl pa w pou kont ou. That's it, that's it. E m gon nimewo telefòn. Ok. M gon nimewo telefòn wi. Nimewo telefòn nan se 754 816 03 17 pou biznis. Pou biznis. E pa pou moun rele sajès pou vin mande kòman li ou bèl gason. Pa gen bagay sa. Pou biznis, ban m met yon lòt bagay ankò. M pa gen pwoblèm si yon jèn ka rele m pou l di m sajès poste m. Ou konprann? Ou lè w fèk rele m nan, pa panse se ou ki te fèk nan moman ou rele m nan, te ka gentan gen 100 moun ki te gentan la deja. Fò w tann pou m poste w. Fò w tann. E m gen dwa leve yon jou konsa m pa manyen telefòn nan. M konn leve yon moman la tou m malad, ou konn wè m fè yon jounen la m pa poste. M konn ka gen yon pwoblèm, m ka gen yon difikilte. Ou wè sa m di w nan men m pa gen pwoblèm. Ni pou biznis, ni pou nèg tou, si w pa gen posiblite tou pou w chay, m ka toujou chay, ou konprann? Ok, trè byen. Big Fa di kilè w ap kòmanse pwomosyon pa l la? Ah, Big Fa li, Big Fa li menm, Big Fa di, di Big Fa cho a e pou li li ye. Big Fa. M al dèyè Big Fa, Big Fa ta vini. Di Big Fa cho a e pou li li ye, tande. Big Fa, sa vle di w pot mizik la kounya la. Voye mizik la ba UPS. Di Big Fa konsa, di Big Fa li se youn nan nèg Li pa menm bezwen di m anyen menm. Paske fò apresye nèg a gen talan mwen m pa konsa. Depi nèg a gen talan, respekte nèg la. Se konsa m viv menn. Konprann? Epi m gon konkou la tou. M pral moutre w ki diferans. Ok, trè byen, trè byen. Ou tèt pale, ou tèt pale. M gon konkou m fè la ki rele talan kache pou USA. Ou pral wè wi. M bezwen 60 moun nan konkou lan. Se kèlke grenn moun ki enskri k peye. Tande! M ap ba w videyo gratis. M ap ba w 2 semèn pwomosyon. Ou gen pou pèfòme live, w ap mete Cash App ou. Se pa Cash App pa m non, Cash App pa w. Cash App pa w. Si w byen pèfòme, sa w jwenn nan afè pa w li ye. Afè pa w li ye. Sèlman 100 dola enskripsyon an. 100 dola enskripsyon. W ap gen yon videyo high definition. Ok. Ou wè sa m di w lan? Bèl bagay. Epi anyen pa sou kont ou. Ou konnen m lanse konkou la, gen nèg ki wè l yo pa di anyen. Tande, yo wè l yo pa di anyen. Men, kan se pou gratis lan, yo vle l. W ap jwenn yon videyo, w ap jwenn 2 mwa pwomosyon gratis la etou. Lè m di w m ap ba w pwomosyon an, E pa sèl mwen menm non. M ka rele Robenson la m di Robenson poste sa mwen. M rele J Squad m di poste sa mwen. M di Tripotay poste mwen. M di Haitian Music, m di Bal 12, m di Okam, m di Haitian Star Magazine. M gen anpil lòt medya ankò m ka ede m pwomote w. 100 dola sèlman enskripsyon an m fè l. Pou ki rezon? Paske nèg k ap fè videyo a mwen an, M pa bezwen di. Gon frè pou ba li, ok. Gon lòt bagay ankò sajès moun yo bezwen konnen e èske w gen kontak dirèk avèk Wendyy? Oubyen èske w reprezante Wendyy? Paske gen de moun ki di m gen ti bagay sajès ap lage, isi m ta sajès konn yon bagay li pa vle moun konnen, se FBI li ye, li genlè pa vle di moun bagay la. Èske w konn pale a Wendyy? Monchè, Yon nan bagay m toujou di sa m gen rezèv men yow Anderson ah sa fè m di Anderson Robinson yow m gen rezèv men Ey si m bezwen yon bagay èske w ap tande l èske w tande sa? Sajès nèt ale! Lwil Lwil. Sajès pa vle ba moun yo sekrè a non. Yo Yo Milton Mwen pran nou wi la deja wi. Ok Kijan sajès wèl nan mouvman an nan 5 an? Monchè Pi gran menn. Pi gran, pi gran paske sa m espere menn, m espere Robenson menn, jan Robenson ye la, e pou Robenson, yon nèg ki travay nan game nan menn, fon sèl a sajès, a squad, tripotay. Ou konnen nou la deja. Non, nèg yo konnen, dèfwa, sa de moun yo pa konprann, gen de bil ou gentan fin pran, fò w travay pou peye bil la. E sa fè yon nèg gen dwa pa aktif, jan m aktif la, nèg la konnen bò isi a pa menm jan Ayiti, gen de bagay fò w mete yo nan lòd.